Pale soti papa. Soti nan pale soti la. E vre kote w ap bay la? Monchè, ou konnen, akoz de bagay papa m nan fè. Frè m, bagay m gentan. M ta fè yon ti soti avèk Sendy menm. Kounya la m ta pral soti jodi a la epi etandone ke m te gen randevou avèk ton Bèna. Paske ou konnen demen si Dye ve se dènye jou pou m al bay kòb la. Kounya se ton Bèna mwen menm avèk Sendy nou oblije ret chita ap tann la pou vin kote m pou pote kòb la pou mwen epi pou m ka konn sa. Ton Bèna? Ou wè ton Bèna. Pa di ou konn ton Bèna, ou wè m konn moun nan zòn nan. Ton Bèna yon moun ki koni. Non, m konn ton Bèna. Sa fè m sezi a la. Sa k pase? Ton Bèna manke mouri. Manke mouri nan kisa? Bon, nou kite ton Bèna, tou lòt jou la nou wè ton Bèna epi nou pale a ton Bèna pou yon bagay, li di li pral regle bagay, li di li ta pral nan mòn pou l al fè yon seri de bagay. Se nan mòn nan ton Bèna ale, epi ton Bèna tonbe nan mòn nan non. Bon, li ka rive, li gentan rive kote nou la, se rad m al chanje sou mwen, m benyen epi m vin kote nou. E yon aksyon m ap swiv, Elika e sa w? Wi, Elika e sa w, men nou pa menm manman, nou menm papa. E se Elika k t ap tye ton Bèna avèk yon pye baton. E pa la fè m ri. Kòman Elika t ap tye? O, ton Bèna tonbe, se mwen menm avèk yon lòt frè. Talè, sa Elika gen avèk Bèna? Pou Elika bay Bèna kout baton sa. M pa konnen se kèk sekrè ton Bèna konnen. Se pa ti kout baton rans. Bagay la kòmanse myèl. Yon bann delegasyon polis k al lòt bò a. Kounye a lè yo frape baryè a m ouvè, m mande kiyès yo bezwen, yo di m ou menm yo bezwen. Kòman mwen menm nan? M pa konsidere w al lòt bò ankò, mwen menm e jete m jete m la pou yo pa ban m baton, m pa ka pran baton nan men jèn gason sa yo. M pa konnen. Ou pa mande yo poukisa? Oh! Nèg sa yo yon kalite zam nan men yo, bout bwa nan men yo, mwen menm m ka siye ka jou yo mwen. Enben, m pa pral lòt bò ankò, m tou ale tande. Ki bò w pral la ou menm? M mawon zòn nan, ou menm degaje w kite yo pou mwen, m mawon zòn nan. Kote y ap jwenn mwen? Mwen menm. M ap rele w lontan pou m ba w mesaj la pou w pa tounen wi. M ap tounen fè isi. Enben, bat pou antouka jete w piti paske bagay sa a, bagay sa a pa. Enben, ou menm ki bò w prale ou menm? Oh, m ap pran lari an. Enben, ki bò w ap dòmi? M ap chache kote m dòmi. Bon, m ale. Mawon tande. Enben, ale non, genlè pito m fè bò isi. Ale non. M pa santi m nan po m. Kèt. M santi m gen pwoblèm wi kounya. Men m fè Beka mawon. Beka mawon? M fè Beka mawon? M fè kidnape papa m? Bagay yo kòmanse dejenere nan men m la wi. Lepè aranje kò l, li mete m deyò. Li mete Beka deyò. Beka li menm gen kote pou l ale, mwen menm m pa gen kote pou m ale. Wè sa k nan tèt mwen an? Se fè met granmoun nan yon kote, paske granmoun sa anmède bouda l twòp. E li k leve m kounye a l chwazi mete m deyò. Ban m rele Debo, m konn sa k ap pran. Paske si m pa fè granmoun sa a poze l, li p ap bon mwen lè m gade nan mont mwen, m ap wè l 13 è blan. Kot nèg sa ye ap rele li pa ka jwenn li la. Alo? A e pa vre bòs mwen kòman w ye? A e pa vre non ou konnen bagay yo potko tonbe e sak fè m pa rele w cheri a. E pa vre baz. Enben kounye a m gon machandiz pou ou e sak fè m rele w la. E pa bliye m bliye w non baz mwen. Sak pase? Enben m ap di w sak pase a tou. Ou konnen kounye a lepè a vin santi kounye a mwen avèk lòt sè m nan pa ka viv bò kote l. Men li mete nou deyò wi baz. Men mwen menm m pap gad lepè a avèk je konsa paske BK li menm gentan gen kote pou l ale mwen menm m pa gen kote pou m ale. Se nan lari a m ye. M pa gen lòt bagay ki nan tèt mwen non baz. Se fè met granmoun nan yon kote. A kilè l ap sot travay? Bon, m tande l al nan kòman yo di bagay ti womenn yo, m pa konnen. Enben, nan katrè yo. Nan katrè yo. Depi w wè l katrè, ou mèt al kanpe anba a tann li. 4, 5 è yo e la l ap, la, la, la l ap vini baz. E m ap, fò m moutre granmoun nan po piman avèk grenn nan kiyès ki pi pike. A li pran m depi m tou piti kounye a e sa l chwazi fè m baz. Enben oke. Enben oke dakò, pa gen pwoblèm non. Rès bagay yo nan men w. Talè talè baz, m t ap bliye sa m pa di w wi, sa k pi gwo bagay la m pa t ap di w li non. Wè baz, pa nan patipri avèk pyès moun. W ap mande 50 000 dola, kach, pa retire menm on dola sou li. Men menm demi nan dola a piga w retire baz. 50 000 dola kach pou yo ba w. Di yo depi yo pa ka ba ou l, n ap tou fouye yon tou epi nou lage granmoun nan baz. Sa, sa pou mande pa lage lòt pri ankò, 50 000 dola baz. Wè m di w menm demi nan dola a nou p ap retire. Enben oke baz mwen, nou fin pale wi. Enben oke, bagay yo nan men w. Dakò. Ki moun mwen ye pou m ap fè tout krim sa yo? Men Bèna ankò, nan soumoun li, li koz m flank nan yon kout bwa, m touye l. Kèt! Sa m fè la? Bay yo mwen goumen nan men m la wi. Kèt! Bagay yo kòmanse dwòl nan men m la wi. Men Beka di li pral nan kazèn. A mwen ka sa e jwèt Beka ap fè paske se 2 pye Beka genyen, li ka pèdi youn nan 2 pye l yo. Men Bèna ankò avèk vye bab blanch li an sanble a vye rat lan, m tande l pral nan noyo l. Bèna menm e pa anyen m fè avèl non. Anvan yo fè moun nan zòn nan pou mwen e m pa vle moun nan zòn nan konn se mwen e m santi moun yo vle dekouvri se mwen k ap fè aksyon yo. E mwen menm m pa vle sa. Bèna a sot kote l soti avèk bab karang li an, li bezwen vin fè yo dekouvri m vre. M ap jwe yon jwèt avèk Bèna, m ap ba l kenbe yon zo nan men l. Beka menm. Beka mèt al tann mwen m ap vin sou do pye l. Paske mwen menm m pa vle yo konnen se mwen k ap fè bagay sa yo menm. Bagay yo kòmanse dan nan men m la. Bèna menm anvan n al nan noyo l la m ap gentan swa m tchwe l osinon m pete 2 je nan tèt li. Beka a menm se bouch li genyen, se pye l genyen m tande l pral nan kazèn. Ok. M ap jwe yon jwèt avè l. M ap jwe yon jwèt avè l mwen Elika. Aye pou moun yo pa ka konn se mwen ki fè aksyon sa a la menm. Pa vle moun yo konn nan zòn nan konnen pou yo pa al di m kriminèl. M ap detwi yo grenn pa grenn. Piti a la manmèl m ap pase. Gade m, vye ti Elika k ap fè tout krim sa yo. Fò m rele apre kò m. M gentan kòmanse m pa santi m pa santi m nan po m. M gentan fè twòp krim. Kounya la, nan solèy cho a la, kote w sot ale cheri? Ou kote lakay ki sa? Cheri a kòman w ye? Sa ki la? Kòman bagay yo ye? Sa k ap pase konsa menm? Sa m tande la, e ou pa menm di m anyen. Monchè, ok, pou bagay. Sa ki mennen a frè m? Esnè, e ou te wè a Esnè? Se lakay mwen Esnè soti la, bon, m byen m soti kot pè Bèna a la men m pa menm wè pè Bèna menm. Monchè, maten an menm, pandan m te sou montay la menm, m t ap priye, e m te tou fè yon priyè kòmsi pou bagay papa w la tou. An desann mwen sou kisa m al sote, sou sa Esnè esplike w. M pa konn kòman Esnè esplike w li menm. Ah, patizan! Yo! E tcheke se rans, m menm wè videyo. Monchè. Monchè, malgre Senyè te di m sa, m pa t kwè se Erika menm. M pa t kwè se Erika ki te ka fè yon bagay sa. Epi, sa k pi fè m mal la, Erika mache akize tout moun nèt di se yo menm ki te. Kyèt menm! Wè Erika sa, fò yo diplome l wi menn. Mwen m te di sa joure le joure pou yo kenbe la yap kenbe l kanmenm. Mwen menm tout bwa sa m wè pè Bèna pran, si pè Bèna kanpe, sanble pè Bèna bwè bon ji. Monchè, pè Bèna pa gen anyen menn. Paske nan lè m ap parèt nan kafou lotbò a menn, lè m gade m wè Esnèl k ap, k ap, k ap. Leve pè Bèna. Leve moun nan m pa wè ki moun. E lè m byen gade m di rad, rad, rad sa yo, li pa ka lòt moun se pè Bèna menn. M di w mwen menm se randevou m te gen avè l maten an. Si te gen yon kòb pou l pote pou mwen, paske ou konnen demen si Dye vle se dènye jou pou nou bay kòb. Pou yo konnen si y ap lage granmoun nan oubyen si se kadav la y ap voye ba nou. Paske se demen si Dye vle pou nou bay. Kounye a mwen menm m chita lakay la, m ap tann Bèbè nan, epi lè papa m tande baryè a frape m leve al ouvè. M wè Estè. Dabitid misye pa pran lakay mwen san e bon bagay li genyen. Kounye a m di misye w p ap vin lakay mwen si se bon bagay ou genyen. Kounye a misye di wi m gen bon bagay. Lè eksplike misye di m, m di misye m gen yon randevou avèk Bèbè nan, m wè l sezi. M di sa w ye, èske ou pa konn Pè Bèna? Ou m konn moun nan katye a. Kounye a li di non li konn Pè Bèna, men sa k pase, sa k pase. Kounye a m tèlman sezi, m di misye, ebyen ann tou soti, m pral wè kòman Pè Bèna ye. Bon, m desann la, m wè pòt lakay li fèmen. M tande maten an la, misye pran kout bwa. Bon, ki kote l ale? Si se revanj li l al pran, li ka Pè Bèna mouri, nou pa vle di sa non. Se. Monchè, men pou ki rezon Pè Bèna pran kout baton la? Daprè nan lè l vin Retounen sou bon sans li, ou konnen misye te endispoze. Sa m fè la? Kisa m fè? Kisa m ta dwe fè? M gentan fè tout krim sa yo la. Men BK k te nan kay la ansanm avè m, bon. Men m fè l mawon kounya. Kisa mwen menm m dwe fè? Kisa? Wi, alo, kiyès? Alo? Wi, Elika wi, se kiyès? Kisa w di m la? Bon m tchwe Bèna w di w wè Bèna ap mache? Hein? M touye Bèna wi, kijan w fè wè Bèna ap mache? Enben. Enben m fè l wi, enben kout bwa a pa t pran n fò. Kout bwa a pat prann fò e po karèt li genlè genyen kounya la kisa nap fè avèk sa la. Kisa? Bay serye w di la? Hey hey! Banm di w yon bagay, banm di w yon bagay. Eske gen moun kap vin dèyè m lakay mwen an la? Epi, epi ou konn sa w fè, ou mèt fèmen baz. Ou mèt fèmen nap gentan pale. Ok tande? M pral. Enben ok pa gen pwoblèm baz mwen mèsi anpil ma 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 fè sa Enben ok m pral pran rad mwen la ma fè sa Ok baz mwen Ok dakò Enben ok dakò M nan cho. Li pran rebon sans li e Esnel di men kiyès ki fè l aksyon an, li di se Erika. Kounya li di an Erika ki fè m sa Enhen li di an Erika ki fè m sa enben pa gen pwoblèm m konn poukisa. Kounya lè m mande l poukisa li di se sòti l gentan sòti li wè se Erika ki konplis ki fè kidnape granmoun nan. Mwen menm te gentan sispèk sa Erika t konplis. Lè l t ap Kounya, avili m nan mwen m te m di konsa, enben, lè w wè se Erika, èske w te gentan fè Erika konnen w konnen? Li di wi, tou dènyeman li te fè Erika wè, li di Erika, li t al li t al di Erika l t ap konnen se li menm ki konnen, genlè e poutèt sa Erika manke tiye granmoun nan. Si l gentan al di Erika l gentan konnen, li kapab dakò lòt moun okouran de sa. Genlè sa, li genlè t ap tiye Pè Bèna pou lòt moun pa konnen. Kèm tap byen fèm mal pou ou. Nè la e li ta pral tchwe tonton m nan. Tap pèdi tonton wi. Tap pèdi tonton. Se jan granmoun sa itil mwen lèm epòk lèm nan pwoblèm avèk Loudon kounye a Erika ta pral touyel Erika tap fin avèm wi. Men e sa sèlman Erika mache fè rale zam sou moun kounya men ba moun kout baton. Oh kòman sa m tap fè kounya m ta pral Erika son moun la fò nou ta fè lapolis kado Erika. Bon monchè fòn vanse sou sa wi. M pa di w Erika pap rete pou l pa mawon. Kounya la Smile Erika pap pa mawon bon m di w yon bagay de tout fason fò kòb la bay. Wi men, men se poutèt sa menm ki fè m te deplase wi men. N ap demoutre, jiska mentnan n ap demoutre nou pa konn anyen. Paske si n al demoutre nou konn yon bagay la l ka fè yo touye granmoun nan. E pa touye granmoun nan sèlman non. Nenpòt moun Erika ta konnen ki konn bagay la la, li ka ap tchwe w tou wi. Li ka fè yo touye granmoun nan. Yonn nan bagay ankò, yonn nan bagay ankò. Si Erika konnen granmoun nan pa mouri. Li ka chache wè granmoun nan pou l fin tchwe l. Li ka mawon tou. Mwen gentan di Ismail sa. Li ka mawon tou. Sa vle di fòk nou aji, Depi lè Ismail di fòk nou fè tout mwayen posib nou chèche wè Pè Bèna jodi a kanmenm. M dakò a sa w di a. Se youn nan rezon k koz wè m soti lakay li la. Bon, byen domaj m pa wè l. M pa konnen talè ankò m ap eseye pase kote l la. M ap tou desann lakay la paske si l te, m gen dwa al lakay li la m pa wè l epi li menm e lakay mwen m prale la m oblije desann m pral lakay la pou si l ta vini. Wi m ap tou desann wi. Nou wè Pè Bèna jodi a. Kisa m ta dwe fè la? Gabriel!